Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout e ki tout moun vini pou resevwa benediksyon jodi a. Nou n ap pale sou lafwa, konfyans, sou konfyans lan, konfyans ki fè Bondye plezi, konfyans ki va fè diferans sou lavi tout moun, konfyans ki fè nou resevwa gerizon, ki va fè nou resevwa mirak, ki va fè nou resevwa sitou eritaj Bondye, peyi wa ki nan syèl la, ki se bagay pi konsekan. Paske tout lòt bagay sou lemonn va pase, va fini. Men tout moun ki gen yon lafwa, yon konfyans vrèman sou pawòl Bondye, epi konfyans m ap di, se yon konfyans ki w ap mete nan pratik, ki w ap obeyi pawòl Bondye, tou sa Bondye ap di. Sa se lafwa entelijan. Sa se lafwa. Lòt konfyans, lòt kalite konfyans, se yon bagay anven. Sa se yon bagay ki gen twonpe. Apot Jak te di konsa, li te di konsa, ou kwè gen yon sèl Bondye, ou fè byen. Demon yo tou, yo kwè sa a, men y ap tranble sitèlman yo pè. Sa vle di, moun, anpil moun ap gen kwayans tankou demon, tankou move lespri. Konprann sa? Ki sa vle di? Demon gen kwayans sèlman nan bouch, men yo p ap sèvi Bondye. Konprann sa? Men lafwa, konfyans nou bezwen demontre devan prezans Bondye, bezwen se yon konfyans n ap obeyi pawòl Bondye. Sa se lafwa. Nou te pale nan semèn pase sou 10 nonm ki t ap gen lèp, yo te resevwa gerizon paske yo te obeyi pawòl Bondye. Jezi te di, ale jiska prèt nan tanp, e alè Jezi te di konsa, 10 nonm ki t ap genyen lèp, yo te deside ale jiska prèt. Ni bezwen rive jiska prèt. Anvan yo rive nan tanp, yo te resevwa gerizon. Men sèlman yon gason te retounen pou di Jezi mèsi. E gason ki te retounen pou di Jezi mèsi, e li te livre tèt li devan Senyè Jezi Kris. Jezi te di pou li, Jezi te di, ou mèt ale, konfyans ou nan Bondye ki geri ou. Sa vle di, lafwa ki gason te genyen, sèl gason ki te retounen, li te rekonèt Senyè Jezi Kris tankou sèl Senyè li epi Sovè li. Li te rekonèt ke Jezi te geri l, men li te rekonèt ke Jezi te sove l sou nanm li. Konprann sou sa, 10 nonm te mouri apre, men sèlman sèl gason ki te retounen jiska Jezi ki te resevwa lavi ki p ap janm fini an. Rès la te resevwa gerizon tou. Nèf nonm ki t ap gen lèp. Men, yo te meprize lavi ki p ap janm fini an. Li evidan, yo te pèdi opòtinite paske yo te meprize Jezi Kris tankou Sovè l, Sovè l yo. Sa vle di, konfyans ki fè Bondye plezi, se konfyans konsa. Konfyans ki n ap mete nan pratik. Konprann pawòl Bondye. Pawòl Bondye. Se tout bagay ke nou bezwen swiv. Se pa, nou pa bezwen swiv relijyon. Non, non, non. Se pawòl Bondye. Sa se konfyans, lafwa entelijan. E malerezman, malerezman, tout gran nèg sou lemonn p ap konprann. Tout gran nèg, tout moun ki gen sajès imen an, moun ki se enpòtan, gran nèg sou lemonn, tout moun rich, elatriye, elatriye, yo pa t konprann konfyans, kalite konfyans konsa. E piske yo pa t konprann, yo ap mache nan peche, malerezman. E mwen vle pwofite n ap pale sou peche. Gade byen, Bondye te di, lavi, te di konsa nan liv Ezekyèl, lavi tout moun, papa, manman kou pitit, se pou mwen yo ye. Bondye te di konsa, mezanmi. E li te kontinye, li te di konsa, moun ki fè peche a, se li menm k ap mouri. Sa vle di ki tout nanm se pou Bondye. Men sa pa vle di ke tout moun va resevwa delivrans etènèl. Paske Bondye te di, moun ki fè peche, se li menm k ap mouri. Sa vle di, tout nanm se pou Bondye, men chak moun bezwen deside. Konprann sa? Si yon moun deside mouri, deside fè peche, moun sa yo va mouri, mouri nan yon fason etènèl. Poukisa moun sa yo va mouri? Paske moun sa yo ap mache tankou yon kabrit nan yon senbòl. Poukisa moun sa yo pa vle soumèt devan prezans Bondye? Sa se moun, sa se yon kalite moun k ap mache nan rebelyon. Sa se yon moun ki pa aksepte, ki pa aksepte soumèt tèt li devan prezans Bondye. Moun sa yo vle swiv sèlman pwòp panse li yo. Moun sa yo vle mache sèlman nan yon lavi pa kòrèk, nan vanite, tout move anvi, anvi. E kit moun sa yo aksepte yo, ou kit moun sa yo p ap aksepte pawòl Bondye, kit moun ki obeyi, kit moun ki pa gen obeyisans, bon, moun sa yo se pou Bondye. E Bondye va fè jistis. Si moun sa yo vle mache nan peche, moun sa yo va tonbe sou lemonn, e apre moun sa yo mouri, moun sa yo prale pou lanfè. E si moun sa yo deside swiv Bondye, Bondye va fè yo gras. E Bondye va sove tout moun sa yo. Oswa moun sa yo va resevwa kondanasyon, oswa delivrans etènèl. Sa vle di nou tout k ap gade emisyon sa, e yo va rete nan bò agoch Jezi Kris nan lavni, paske w ap rejte tout ansèyman Bondye. Tout moun k ap meprize pawòl Bondye, disiplin Bondye, ou kapab gen sètitid ki nanm ou, si ou kontinye konsa nan rebelyon devan prezans Bondye, ou prale jisteman, ou prale nan menm kontan, nan menm kote ki deja, ki va genyen Satan, fo pwofèt, lanmò, epi tou tout lanfè. Anplis senk eleman konsa, tout moun ki non li yo Bondye pa ekri nan liv ki gen non moun ki gen lavi. Tout moun k ap rejte Bondye, tout moun k ap rejte pawòl Bondye, prale, pral ajoute ak Satan an, bèt, fo pwofèt, lanmò, dezyèm lanmò, epi tou lanfè a. Jiska lanfè, Bondye va jete nan letan dife ak souf la, lanfè tou. Gade byen, mezanmi, tout zanmi m yo. Si ou kwè, si ou pa kwè, Bondye deja detèmine tout bagay sa yo, deja ekri tout bagay sa yo. Pèsonn pa kapab chanje tout bagay sa yo. Pèsonn pa kapab chanje. Ni Bondye kapab chanje, paske li deja detèmine. E tou sa Bondye deja detèmine, tout bagay sa yo va akonpli. Sa se yon kòmandman. E poutan, tout moun ki va resevwa lavi ki p ap janm fini an, va resevwa lavi ki p ap janm fini an, se pa paske yo merite, men paske yo obeyi, yo ap obeyi pawòl Bondye. Sitiyasyon konsa, ki sa vle di lafwa, konfyans, konfyans ki fè Bondye plezi. Tout moun k ap obeyi pawòl Bondye, epi ap mache nan lavi kòrèk, ap mache dwat, nan disiplin pawòl Bondye. Se konsa, moun sa yo va genyen eritaj konsa, va antre nan peyi wa ki nan syèl la. Kounye a la, poukisa, poukisa Bondye te di ki moun ki fè peche va mouri? Poukisa? Paske peche ap anpeche moun aji lafwa nan yon fason nèt. Paske lè yon moun mache nan peche, moun sa yo va mache nan dout, nan doute. E tout moun ki p ap aji lafwa yo, lafwa li yo, moun sa yo va tonbe. Tout moun sa yo prale nan letan ak dife ak souf. Pa gen dout sou sa, mezanmi. Lè nou genyen yon lafwa, vrèman, lè n ap obeyi pawòl Bondye, N ap mache nan trankilite. Poukisa? Paske nou gen yon bon konsyans, yon konsyans netwaye. Lè sa a, nou kanpe devan prezans Bondye. Mwen vle ou sonje, pa egzanp, nan mwa pase, mwen te nan peyi afriken, e mwen te ale nan yon kote ki t ap genyen anpil, anpil moun, nan yon kote pi lwen lavil. Yo te fè fas a kont lyon. Yo pa pè fè batay kont lyon. Yon gason konsa te akouche e li te tande yon bri nan lannwit. Li te kanpe e li te ale nan yon kote ki li te tande bri. E li te obsève ki twa bèt, twa bèt te vini pou touye yon mouton li. E li te revòlte kont twa bèt ki te manje mouton li. Li pa t aksepte pèdi mouton li. Li te kenbe zam li. E li te ale, li te ale pou jwenn twa bèt ki te manje mouton li. E li te jwenn twa bèt, e li te touye twa bèt ki te manje mouton li. Lè li rive nan legliz, li te di, li te pale pou pastè: Pastè, mwen te touye twa bèt, paske yo te manje mouton mwen. Epi, pastè nan legliz Inivèsèl te pale l, poukisa ou te fè konsa? Ou te pran risk. Ou prèske mouri. E gason te pale ak pastè: Pastè, mwen p ap mache nan peche. E si mwen p ap mache nan peche, m ap mache nan lafwa, nan konfyans. Sa vle di, li se yon egzanp. Ki sa vle di konfyans vrèman? Lafwa entelijan. Ki sa vle di konfyans vrèman devan prezans Bondye? Lè yon moun ap mache nan konfyans vrèman, moun sa yo pa pè. Pa pè anyen. Moun sa yo pa pè anyen pou fè batay kont tout sa ki mal, pou fè fas a, pou fè batay kont tout sa ki mal k ap lanse kèk pwoblèm antoure nou, mezanmi. Sa se konfyans vrèman. Poukisa moun sa yo pa pè? Paske moun sa yo gen sètitid. Moun sa yo gen konviksyon vrèman ki Bondye se avèk yo. Se poutèt sa ki tout moun bezwen mache nan lafwa. Okontrè, moun sa yo va pèdi paske lapèrèz ap fè konsa, fè moun sa yo tonbe nan lapèrèz. Pa egzanp, te rive yon sitiyasyon nan yon depatman nan Brezil ki yon moun politik te lanse kaka devan nan pòt legliz Inivèsèl. Men pa gen pwoblèm. Lè n ap mache nan lafwa, nou gen lapè, nou gen konfyans nan Bondye. Nou gen konfyans nan Bondye vivan. Bondye ki anwo nan syèl la, li la nan moman sa a. E Bondye va fè nou gras si n ap kontinye mache nan prezans li. Poukisa? Paske moun sa yo ap mache nan lafwa, nan konfyans. E kijan ou kapab kontinye nan lafwa? Lè n ap fè lekti sou pawòl Bondye, lè n ap tande pawòl Bondye, nou va gen yon konfyans. Bondye va kreye yon konfyans, va reveye nou nan sans espirityèl, nou va genyen lafwa pou nou preche levanjil, pou nou genyen nanm pou Bondye, pou nou anseye lòt moun kijan yo bezwen mache atravè konfyans li yo. Konprann jiska moman ki Jezi va tounen. Jezi ap tounen, gras a Dye. Gras a Dye, Jezi ap tounen. Epi tout moun va gade l. Se pou Bondye beni nou tout. Ah, yon lòt bagay. Dimanch, 3 zè, 3 zè tapan nan tout legliz Inivèsèl, nou genyen yon evènman pou ede tout moun k ap mache nan lensomni, nan depresyon, tout moun k ap wè yon zonbi, tout moun k ap mache nan tristès. Tout moun k ap mache nan lapèrèz di moun sa yo pa kapab chanje tèt li yo, chanje, mennen moun sa yo nan Legliz Inivèsal, 3 zè etap. Se pou mwen te beni nou tout, jiska demen nan non Jezi Kris. Amèn.